pa dwe dòmi nan kafou. Ebyen se sa menm, paske fò nou, menm jan n ap priye a, paske Bondye di priye veye, fòk nou veye misye tou. Nou gen pren, misye ka gen pi gwo pren pase nou tou. De tout fason, depi nou wè misye nan baz la, depi li pa vle desann, depi li ba nou yon lòt nimewo, n ap vide kaka atè. Retounen n retounen se. Vide kaka atè, paske jan misye ye la, li pa sou ba nou nimewo la. E misye tout sa li vle fè, se touye li vle touye nou. Sa n ap fè wi. Nou konprann? Ke di de tout fason bòs la, nou bat pou nou wè kisa nou kay fè. N a pral mennen ankèt pou nou wè èske misye gen nèg nan zòn nan toujou. Depi misye pa gen nèg nan zòn nan, se vide n ap vide salopri a atè. N ap flush misye. N ap flush misye epi nou konnen tout bagay fini. Zafè kòb la. Paske vrèman vre machandiz yo anpil bòs la. Gen kòb. Gen kòb men moun nan pa janm vini. Konbyen kilo wi bòs la? Moun nan pa janm vini menn. Gade kote nou ta pral byen mennen bòs la. Tout patizan m yo la mèt la, tout nèt t ap byen mennen wi. Gen kòb, gen machandiz. Nou t ap bon menn. T ap bon. Bòs la, sa w panse nou te ka fè? Nou te ka pran misye nan plan pou nou wè kisa nou te kapab fè pou nou te ka jwenn machandiz yo. Ok, li t ap bon vre, men e si se nèg la nou tire a, se li menm ki t ap pot kòb la vini an? De tout fason, misye, fòk misye pa te lè ba nou machandiz yo, fòk misye di nou kote machandiz yo ye. Èske w konprann? Misye ka sere machandiz yo nan zòn nan la nou pa janm konnen. Oubyen nou deplase a misye. N ap pale a misye, nou fè deplase a misye. Pou nou konnen si machandiz yo la. Pou nou swa nou pran yon bagay pou n ap vide sou misye, n ap bagay, nou pran pès n ap bagay pou misye pou nou wè si nou te ka jwenn bout misye epi te ka di nou kote machandiz la ye. Ebyen sa n ap fè, n ap prale. Ebyen de tout fason, an nou gade pou nou wè si nou ka ale bòs la. Sa se telefòn li ye? Yon bèl ti senti konsa menm la, ou byen pase konsa cheri, nòmal anpil wi. Kounya w ap strese m konsa. Ah chouchou, sa w di konsa? Pa manyen m ok. Ey kounya si sa pa t bon ou t ap di m geto? Non, pa fè sa bebe. Ebyen la Kisa? Ou pa t sipoze di m sa paske m te fè sa an prive. Ah ben se gen lòt moun la? Wi se vre nou toujou an prive men fò w konn sa ou pa t sipoze di m sa. M te ka di w, antouka, fò nou pale de sa, m konnen se madanm mwen ye, fòk nou pale pou sa. Sa m pa wè sa ka deranje w tou chè. Ok. Mwen t ap vrèman kontan wè pou ta wè ke se ou ansent pou mwen. Pase m te ka di, si w ansent pou mwen, l ap fè m plezi anpil, m te byen bezwen timoun. Ou gentan la deja? Di m. Non. M pa konnen. Men sèl bagay m vrèman strese. Strese? Kòman w te? Kòman w te santi w lè ke nou t ap. Woch, silvouplè babe, kite bagay sa ok. Ok, m te santi m. Ok. Pou m vrèman franch ansanm avè w, m ap reponn kesyon w lan. Men silvouplè pa poze m kesyon sa ankò, ok? Ok, ok. Non, non. Ok. M te santi m alèz. E se te, e nan aksyon m yo, m te santi m jis yon fout bèl jèn fi. E, bon, se pa si grav ke sa. M te santi m byen. Ok. Antouka, ann ale. Ay. Bon, mwen depoze w lakay, devan lakay ou a, pa vre? Ou konnen kè m sote. Sa k pase? M santi kè m sote. Nan ki sote nan Se kòmsi m santi gen yon bagay ki pral rive ki ap pa rive ankò. Men m pa ka dekri vrèman kisa sa ye. Anfèt, oklè, mantalman mwen toujou konsa lè m pral resevwa yon chòk, kè vant mwen toujou santi sa avan. Men, m pa konn ka devine kisa l konn ye ojis. Men m toujou resevwa l depi m santi m konsa. Ok. Ban m di w Kendji, m ta swete nenpòt sa k rive a, ou still rete kanpe avè m. Ok. Bon, dakò. Kòman ou fè? Ban m kanpe nan chita m ka pale avè w. Kòman ou ye la? Bon, kòman ou ye? Sa k rive menm? Kòman bagay yo ye? Kòman w ap jere dèyè la pitit? Hey, tèt chaje. Bon, ban m di w non. Tout pwoblèm, tout sa w te konn ap fè lè w te isi a la. E yo menm, wi, la, yo ap, e, Rosalie ap ban mwen la ankò, ap remèt mwen la. Wi, e yo menm l ap remèt mwen la ankò. Epi tou ankò, m wè, m te wè foto w, m wè w byen bèl, byen byen wi. Ede m sa fè w byen, papa. Genlè m di m fè w ale tou, m al bay bèl dlo bay Eden, bay Eden nan fè w byen anpil, m wè w byen po, byen bèl. Sa k pase menm? Bagay yo byen, byen pase pou lòt bò a. Epi tou menm la, mwen m pa ka gwo pitit, maladi fè m pa ka gwo, m byen kontan wè w paske m wè w byen gwo. M byen, epi tou ankò m byen kontan tande w la, paske depi nan peyi m pa t tande w, m byen kontan tande w la. Ou konprann? Aprè sa pa regle la. Rosalie menm rete la, fè m pa gen okenn, okenn, okenn pa ka rete. Ou konprann? Depi nou rive la, nou pa nan goumen Fann, fann dèyè miche, fann dèyè miche. Pete tèt miche wi papa. Bòs la. Oh shit! Oh, mami. Sa w fè la? Oh, kòman l ye manmi? Mwen wè l byen gwo la. Se vre? Talè m ap, talè m a rele w ankò. Tande, talè m a rele w. Salye l pou mwen. Rosalie voye salye w. M a rele w ankò tande, talè. M ap fè ti pale avèk Rosalie, m a rele w ankò. Ay. Mwen menm grangou, ou pa gen anyen lakay la? M pa gen anyen non, bon m pa gen kòb. Mami, m pa m te bezwen pale ansanm avè w wi. Konsènan King G la. E bagay King G sa yo menm? On King G, on King G. King G sa sèl li ki gen kòm gason nan peyi a? Mami m pa konnen men sèl bagay li jis mande m pou m marye avè l. Oh, marye menm? Tèt chaje m poko konn. Ki lè w te konnen, ki lè w te gentan abitye, konbyen tan w gen ak Kendji te gentan, Kendji mande w marye w ta pral marye avè l la? Enben mami bon, kisa ki yon maryaj? Se si se depi w renmen moun nan, moun nan renmen w. Ou rekonèt Kendji? Èske w rekonèt Kendji? E pa wè w wè Kendji, e pa jou ki pa pete w wè l, ki lè w te konn Kendji? Konbyen tan w fè ak Kendji pou w te gentan tèlman konnen l ou fè yon tan avè l ou kounye a w di w pral li mande w marye? Ou menm ki mande l marye oubyen li menm? Kòman sa mami? Bon sa ka rive ou gen dwa twò renmen l, ou gen dwa twò renmen l ou mande marye, paske m konnen e gason k mande fanm maryaj. Enben manman, fanm konn mande gason maryaj? Wi sa fèt wi oh. Mwen m pa gen tan pou bagay sa men li menm ki mande m. A Kendji ta renmen marye? Enben mami bon m renmen l epi m pa renmen l pou l mande m marye. Sa, m pa dakò maryaj la non. M pa dakò. Paske ou pa konn Kendji e wè w wè Kendji ou pa konn, ou pa, m pa konnen konbyen tan w gen ak Kendji pou ki ta pral marye ak Kendji. Ki Kendji? Ki sa Kendji sa? Kendji sa. Bòs la, ki lè w pa tande sa m di w la bòs la? Men kote miche ye, men lavi. Oh! Men lavi bòs la, men ni. Manti. E tout sote m sote la bòs la, ou pa janm wè si miche pa la bòs la? Ki ka gad, gade zen. Bòs la nou mouri, bòs la nou mouri. Bòs la nou mouri, kisa? Se sa wi bòs la, m te pale w se pa fò, m te di w nou fize misye, ou pa t vle fize misye. Men kounye a misye ale, kote nou pral jwenn bagay yo kounye a? W ap pale de Kendji sa w bezwen marye avè l la. E pa paske w pa konn ki moun ki papa Kendji sa pitit. Bon papa Kendji ki pou vini la, l kòmanse kraze ti kay nou rete a. Dayè malere nou ye. Li kraze kay la la. Menm, menm si l wè, bon si l wè nou ape l ka pase machin sou nou. Tèlman nèg sa pa jwe. Kounye a sa Kendji a fòm moun sa pral marye. Ou pa konn ki moun ki papa Kendji a? Ey, tèt chaje pitit, ou pa konnen, ou pa konnen. Madan mami, mwen de tout fason e pa mwen menm ki te m pa t voye lèt ba li. Li ka bouke di l ap marye avè w baz. Li ka toujou di l ap marye avè w. Mwen m pa dakò. Dayè mwen e mwen ki gen a pèdi. Kendji li menm e gason ye ka bouke jwenn mwen kòmsi w mouri la. Talè w al marye avè l la talè pou papa l vin papa l ka kwaze avè w nan lari la epi tout manke di w. Pase li di li pa bezwen malere pou pitit li. Dayè se pitit malere w ye, mwen m se yon malerèz mwen ye. Ou se pitit malere. Ou pa ka se a Kendji pou al marye kòman. Kòman sa Kendji pral marye a? Enben mami, de tout fason mwen m pa wè kisa pou m di non. M pa wè kisa pou m di, men. Li ka bouke di l ap marye avè w, li ka renmen w. Men pa rapò de papa l, papa l se yon moun ki frekan, dèske se gran nèg li ye, li sesi sela, nou menm se malere nou ye, li p ap fè sans. Paske li p ap dakò. Si kay nou rete a, l p ap dakò pou vin kraze. Enben ok manmi. De tout fason, kòm ou di m ke w pa dakò, Non, m pa dakò ditou. Lè m wè l, m ap eseye pale ansanm avè l pou m wè èske l ka atann. Èske l ka atann toujou manmi? W ap pran moun ki nan mezi, w ap pran, kòman jan granmoun yo konn di a, w ap pran mezi pou ou pa ka al nan Kendji pitit, ou pa nan Kendji. Papa Kendji se yon nèg ki tèlman malelve, li tèlman pran pòz otonòm li dèske l gen lajan. L ap pran pòz tchiki tchiki, pran pòz sesi sela, se kòmsi li pi gran nonm nan peyi a. Ou pa nan Kendji, mwen m pa dakò Kendji a. Bon, li gran don konsa epi l pa al prezidan. Ou ka konnen l gen dwa ap mennen kanpay. Li gen dwa ap mennen kanpay, ou pa konnen. Si l t ap mennen kanpay manmi, l t ap di nou sa. Li t ap mache sou de pye malere. Malere nou ye, sa l t ap di nou. Manmi, depi se kanpay moun nan ap mennen, l ap mache sou de pye malere. Malere nou ye, kisa l t ap di nou an? Ou pa wè lè moun yo ap mennen kanpay, kisa yo fè? Yo moute tout anlè nan mòn kote ki gen dènye rès nou menm nou pa zanmi. Kote nou pral jwenn bagay yo kounya men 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 kote misye men men kote misye men ni kote misye men men kòd la men kote misye te chita anba yo pa men men pa misye pa anlè a bon sa nou poko men bon sa misye pa la bon sa men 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 bon sa pa misye bon sa men misye sove. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Ki ka Kòman bon? Kòman fè misye sove la hein? Mi ebyen misye gen granmoun wè jou tap di misye gen granmoun men gen granmoun vre. Li gen granmoun vre bòs la. Mesye, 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 mesye. Bòs la ann ale bòs la, ann ale. Kote kote nou jwenn misye nap fizye misye mesye. Ann ale bòs la. Nou menm e ti malere nou ye. Wi manmi, m konnen se ti malere nou ye, men depi moun yo ap mennen kanpay, manmi yo toujou moute tout nan mòn pou ale pou al chache moun. Li ka bouke moute nan mòn, li ka chwazi lòt moun tankou nou menm, li pap pran nou paske lidè a pa vle wè nou deja, kounye a si tou Bon ok manmi, li pap dakò menm. Deja sèlman m jis di konsa, m pa dakò.